Plis de 2000 an apre Jezi Kris fin monte nan syèl, le christianisme kontinye fè chemen li. Partout dans le monde ou trouve des chrétiens. Ou jwenn kretyen nwa, ou jwenn kretyen tout koulè. Ou jwenn kretyen ki pòv, ou jwenn kretyen ki rich, ou jwenn kretyen ki entèlektyèl. Ou jwenn tout kalite moun ki kretyen paske le christianisme li rive touche anpil moun nan kèlkeswa ras yo ye, kèlkeswa lang yo pale, kèlkeswa orijin sosyal yo. Ebyen, se ke Jezi Kris, li te fè yon travay espesyal ki fè ministè li kapab vin bay tout rezilta sa. N ap etidye le leadership de Jésus Christ, youn nan bagay nou remake, Jezi Kris te fè sa yo rele yon pyramide des relations. Jezi Kris te konn kòman pou l te plase chak moun, nan ki pozisyon pou l plase yo, e kòman pou l jere yo. 12 apot yo, Jezi Kris pa t chwazi yo dabò pou preche levanjil, men l te chwazi yo dabò pou fòme yo pou kapab lege eritaj ministeryèl li a yo menm. E sa k fè, pandan pakou Jezi Kris, ou p ap wè anpil fwa l te voye apot yo al preche, ou p ap wè anpil fwa ke apot yo t ap egzèse anpil bagay, men li te pase majorite tan l ap fòme yo, ap ansenye yo. Paske Jezi Kris konnen, depi yon mouvman, li pa genyen moun ki pou fè relèv, li pa gen moun ki pataje vizyon lidè a, ki konprann vizyon lidè a, ki konprann valè lidè a, e ki prèt pou sakrifye l pou transmèt valè sa a, pou non sèlman akeri valè sa a, men pou transmèt li, li konnen se dife nan pay. Se sa k fè, majorite tan Jezi Kris nan ministè li, li te pase l ap fòme apot yo. Jezi te fè yon pyramide des relations. Jezi Kris te gen yon miltitid de disip ke nou pa ka konte. Ladan yo, li pral chwazi 72 ofisyèlman pou l voye yo al preche levanjil. Li voye yo de a de. Apre sa, li chwazi 12 apot nan mitan tout disip li te genyen yo. Ou wè jan l fè piramid lan? E anndan 12 apot yo, li chwazi twa lidè ki se Pyè, Jak e Jan. Paske Jezi Kris konnen anndan yon gwoup, fò genyen de lidè. Li gade kapasite chak moun, li gade angajman chak moun, li gade zèl chak moun, epi li plase yo chak nan pozisyon li dwe plase yo. Li te gen twa lidè prensipal ki se Pyè, Jak e Jan. Mesye sa yo, li gen yon fòmasyon pi avanse li ba yo. W ap wè, lè Jezi Kris ap resisite, ti pitit ki te gen 12 an an, li mete tout moun deyò, men li kenbe Pyè, Jak e Jan pou yo wè sa l fè a. E sa k fè pi devan, ou va wè lè Tabita vin mouri, Pyè fè menm jan l wè Jezi Kris te fè a. Sou montay transfigirasyon an, Jezi Kris pa t pran tout apot yo pou l t al ansanm avèk li. Li te chwazi Pyè, Jak e Jan. Sètadi, se sou nwayo lidèchip sa a ke Jezi Kris te apiye bokou plis. Li te ba yo bokou plis enfòmasyon, bokou plis de fòmasyon. Epi, nan twa sa yo, li chwazi yon lidè prensipal, ki se Pyè. Youn nan kategori ankò Jezi Kris te genyen, Jezi Kris te gen de patenè ministeryèl. Se de moun, moun sa yo pa la pou preche levanjil non, moun sa yo pa la pou egzèse lòt bagay nan ministè a non, men se de moun ki te la pou souteni ministè lan. La Bib di Jezi Kris te genyen de fanm ki te rich ki t ap soutni ministè l, paske okenn ministè, okenn mouvman pa ka avanse si pa gen lajan. E Jezi Kris, malgre yo t ap souteni ministè l, w ap wè Jezi Kris plase yo nan yon kategori espesyal. Youn nan kategori ankò ki te pi enpòtan Jezi Kris te genyen, se sa yo rele les disciples en cachette. Pa egzanp, Nikodèm t ap swiv Jezi Kris men l vini pandan lanui. Epi, youn nan moun Jezi Kris te genyen ankò, ki pral jwe yon gwo wòl pi devan, Labib di te genyen Jozèf Darimate, ki te disip de Jezi Kris an kachèt. Misye se te yon òm ki trè elve, ki trè enfliyan. Malgre kò Jezi Kris te gen anpil diskisyon otou de li menm, misye te gen kapasite enfliyans pou l al rankontre avèk Pilat, pou l diskite, pou kapab pran le kò de Jezi Kris. Il y a des disciples ki tèlman enfliyan, se des disciples en cachette, men disip sa yo, yo pa ekspache, ni l ap mache tout kote evanjelize. Non, se de moun ke Jezi Kris kapab enfiltre. rantre dè kote, ki kapab rantre nan lè sektè daktivite, ki kapab antre nan politik, ki kapab antre de kote estratejik, e lè yo rive la, pou yo kapab transmèt valè wayòm nan. Menm jan, w ap wè Estè, lè l te vin chwazi kòm rèn, ebyen Mardoche te di, pa di se jwif ke w ye. Se jis lè moman an vin rive, li te oblije di se jwif li ye, paske gen de kote Jezi Kris ap plase w, si w gentan kouri revele idantite w, ou p ap ka fè enpak ke w dwe fè a, ap gentan gen twòp konba kont ou, paske moun nan zòn sa yo pa tolere kretyen. Gen de kote estratejik Jezi Kris ap plase de moun, dèfwa se jis nan manyè l aji, nan manyè li pale, wa wè se kretyen li ye, men li p ap fasil ouvè bouch li pou di l se kretyen, paske li se yon enfiltre.